videyo jodi a, m pote yon nouvo tito pou nou, m pral montre n 2 sekrè ki kache nan WhatsApp ke n pa t janm konnen. Men avan m kòmanse, m ap mande n pou abòne a chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon. Nou toujou remake lè n ap ekri sou WhatsApp, lè n ekri yon tèks, toujou gen yon ti kòbèy ki monte. Pa egzanp, si m ap ekri, sa k ap fèt? Ti kòbèy sa monte, lè m klike sou li, li vin an ekriti ble. Apre m retire men m sou li, li rete ble. Lè m tounen mete men m sou li ankò, li dezaktive. Ebyen, enpòtans ti kòbèy sa, se pa egzanp, ou ekri yon moun, depi moun nan fin li mesaj la, mesaj sa ap tou efase. Donk lè sa ke ou pa bezwen al nan siprime mesaj la ankò. Pa egzanp, m ka ap ekri yon moun, m pa bezwen atann ke depi moun nan fin li mesaj la, m ap tou siprime l. Donk depi ou gentan peze sou sa, ti kòbèy la li menm pou kò l l ap efase mesaj la. Dezyèm sekrè ke n pa t janm konnen. Dezyèm sekrè ki kache nan WhatsApp ke ou pa t janm konnen. Si pa egzanp, m ta bezwen ekri yon moun an gra, men kisa w ap fè? W ap peze etwal. Mwen ekri tèks la, pa egzanp, m ap ekri sa k ap fèt. Apre, mwen peze etwal san ke m pa mete espas, avan tou m pa t mete espas, apre ke m pa t mete espas. Donk nou wè la, ekriti an vin an gra. Si m retire l, li tounen menm jan an. M ap remete l ankò, li vin an gra. Donk mèsi paske ou te gade videyo sa. Yon lòt fwa pou yon lòt videyo.